Bonjou, bonjou a tout fanatik nou yo k ap swiv nou. Jodi a se dimanch premye oktòb. Mwen deja di chak grenn moun ki pral li videyo sa a, bòn semèn a tous. Sa ki pouse m maten an, jodi a pou mwen vin pale avèk nou. Depi dè e dè tan, m gen dè bagay mwen ta renmen di a chak fanatik nou yo ak rezo sosyo a. E nou pa t janm jwenn opòtinite. Men jodi a mwen vle kòmanse a pale. Gen bagay k ap domine lespri nou. Gen bagay ke nou ta renmen di. E gen anpil bagay nou ta renmen pale. Jodi a de kisa mwen pral pale dirèkteman? Mwen pral pale de yon bagay ki trè enpòtan. Yon bagay ki trè enpòtan. Men, li enpòtan pou nou pale de tout sa ki enpòtan. Men, premye pwen m ap pran, se yon, se machann zen m t ap tande ki t ap esplike yon agrikiltè ki ap travay, ki ap fè de bagay enpòtan nan sosyete a, e nan yon zòn, nan yon komin. Pèp la ale nan DG, ale nan lameri pou mande pou sitwayen sa lèse zòn nan, kite zòn nan pou ale paske rezon an se paske li mare lapli. Bagay sa lè l tonbe nan zòrèy mwen, li domine m. Li domine m antanke yon Ayisyen e pou m tande yon sijè konsa, yon istwa konsa. Paske lè nou se Ayisyen, fò nou reflechi. Anpil bagay k ap pase dan lemond, gen anpil moun ki vrèman gen pwoblèm ak lespri yo, pou y ap tande de bagay k ap pase. Lè w tande yon ekip moun kanpe pou di yon bagay konsa, mwen wè se yon bagay ineksplikab. Paske m pa ta ka konprann si moun nan ap travay agrikilti, pou l ta mare lapli, kisa sa gen a wè? Hein? E si moun nan ap travay agrikilti, se dlo l ap rale, e l ta renmen lapli tonbe, èske sa l ap plante a, se yon bagay ki kapab bay pwoblèm avèk lòt agrikiltè yo? Paske moun ki pral, tout moun ka plante yon bagay diferan. Paske se travay n ap travay ansanm. N ap travay ansanm pou pèmèt nou gen yon ekonomi, yon finans, e ke nou gen yon sosyete ankò, pou nou kapab pèmèt ke sosyete a avanse. Men m pa wè rezon ke si yon agrikiltè ap travay, ke li kap, li pou l ta mare lapli a, pou ki rezon? Hein, pou ki rezon? Men nou menm pèp, anpil nan pèp ayisyen yo, fò nou sispann reflechi de bagay negatif. Sa se yon efè negatif li ye. Nou pa ka jis mete yon bagay lan, yon mit nan tèt nou, lapli k pa tonbe se koz, men kisa k koz, non. Se pa konsa. Poukisa nou pa rele moun sa, agrikiltè sa lan reyinyon, fòme yon reyinyon ansanm, yon tèt ansanm, mande li kisa nou kapab fè pou chak moun ki gen yon moso jaden kapab rive avanse avèk agrikilti la. Kòman pou nou fè pou nou kapab pwomote, pou nou chak kapab avanse. Lè sa moun nan kapab di bon, men lide pa mwen, men lide pa mwen, e ke n ap met lide a atè pou nou wè sa k ap bon. Mwen se konsa m wè l. M pa wè l ke pou m ap bay yon moun pote yon chay, san ke se pa verite. Non. Se ke se reyinyon. Si Ayisyen te konn met tèt ansanm pou fè reyinyon de tout sa ke yo panse ki te ka bon. Li t ap mye pou nou kapab avanse. Èske nou konprann? Si nou mete tèt ansanm pou nou fè reyinyon, pou nou chak, chak grenn moun gen yon panse nan lespri nou, nou ta kapab mete l sou tab la ansanm e pou nou diskite l, li t ap pli bon pou nou diskite l ansanm, pou nou pale ansanm, di men sa mwen k t ap bon. Pou nou kapab avanse. Men lide sa a pou nou mande pou sitwayen an lèse zòn nan, komin nan, yo ba l dèle 6 mwa. Non, li negatif. Se pa sa ki lojik la. Si moun nan li menm li bloke lapli a, li mare lapli a pou lapli a pa tonbe, pou ki rezon? Pou ki rezon? Paske moun nan se yon agrikiltè li ye tou. E ke se plant, plant li plante pou l kapab pwodui, pou l kapab fè yon ekonomi, pou l ka rann mache a fonksyone. Eske nou konprann? Mwen menm nan ka sa, m wè se yon bagay, yon efè negatif li ye. E moun nan deja gen yon pòsyon tè ki plante avèk de pwodui. E se pa sa ki esansyèl la, mande l nan 6 mwa pou l kite zòn nan, non. E ke pwen yo pran an tou, moun ki de, ki nan e lameri yo tou, fòk nou mete tèt nou byen dispoze pou nou konnen kote sosyete a soti avèk sijè sa, e ke li, e pou nou reyini, rele moun nan nan reyinyon tou, fè yon reyinyon chita pale avè l, èske se vre sa, sa pèp la di a, tout sa, men nou pa nèk rete konsa nou ekri yon lèt voye ba li pou nou mande l nan 6 mwa pou l lèse zòn nan, non, li pa fè lojik, daprè mwen. Sa daprè mwen, èske nou konprann? Fòk nou, e sa ki rele w yon sosyete, yon gouvèn, yon gouvènè. Yon gouvènè ke yon moun vini l rakonte yon sijè avèk ou, ou mete sijè a sou tab e ou diskite l avèk manm ou, epi lè sa pou wè ki sa k ap bon. Mezanmi nou se ayisyen an nou met tèt nou an plas nou menm ki gen konesans nou menm ki gen nou menm ki gen yon lespri ki devlope lakay nou an nou tout met tèt ansanm pou nou reflechi e pou nou jwenn yon avansman pou nou jwenn yon etablisman nan sosyete a se pa konsa pou nou stil la nèk ap reyaji non. Mwen menm, mwen menm mwen wè, se konsa mwen menm te mwen panse l, e ke nou rele agrikiltè a, mete l chita, pale avèk li, e fè kèk, pran kèk pwen ansanm avèk li pou nou e diskite ansanm avèk li. Paske gen bagay k ap pase, nou bezwen yon chita pale. Ok? Se El Big Boss, zanmi nou, fanatik nou. M swete nou konprann. Se sa m te vin di ansanm avèk nou, m te vin diskite ansanm avèk nou. N ap wè pita nan yon lòt videyo ankò. Bye!